Jodi a m pral moutre w kijan w ka jwenn kontra avèk ti machin ou an, pick-up truck e cargo van. So, ou konnen kontra se yon bagay ki enpòtan anpil sitou lè w ap fè lokal. Si w poko janm follow paj sa, follow l kounya la, e si w poko janm share videyo mwen yo, share videyo mwen yo. Epi tou, m ap fè w konnen ke si w bezwen voye lajan Okap, so pa neglije kontakte Zelle la, jan w ap gade la a. E si w gen machandiz ou bezwen transpòte from Florida to Florida, kontakte mwen, bwat yo pou al lage yo, kontakte mwen m ap fè sa pou ou. San pèdi tan, ann ale ansanm. Jan m te di w la, w ap monte sou Google, w ap tape Courier Gigs. W ap wè l parèt konsa, epi tou prale nan sa ki make Find Courier Contract. Lè w antre, ou senpman pral fè Join Today, epi tou pral kreye pwofil ou. Sa vle di w kreye pwofil ou, mete non, prenon, nimewo telefòn, tout bagay nèt. Lè w fin kreye pwofil, kounye a la pou fè rechèch yo, ou prale nan ba de rechèch la, w ap mete nan ki vil ou ye oubyen nan ki state ou ye, epi tou y ap kòmanse ba w de konpayi k ap chache kontraktè pou yo bay. Jan w ap gade la, Orlando, gen medical courier, gen pharmaceutic, gen catering food, bay pou pote manje yo, kidonk, avèk ti machin ou, avèk yon pick-up truck, avèk yon cargo van, ou ka fè anpil lajan avè l depi w konnen sa w ap fè. Antouka, follow paj la, pataje videyo a pou plis enfòmasyon.